Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a. Pa bliye w sou chanèl Savoir Plus 20. Sou chèn sa a, ou jwenn kou anglè, kou pòtigè, teknoloji e videyo ki pale de biznis an liy. Si w twouve sa enpòtan, deja se bay videyo sa a yon like. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou ka resevwa yon notifikasyon de YouTube sou aparèy ou chak fwa ke m poste yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vin prezante w yon platfòm k ap pèmèt ou fè anpil lajan. Mwen t ap gade yon videyo sou YouTube ki montre kòman ou ka fè lajan nan AI Marketing. Malgre mwen pa t kwè, men mwen te pran risk kreye yon kont kanmenm. San manti, mwen vrèman satisfè de li. Jodi a se satisfraksyon sa a ki pouse m vin fè videyo a. Nan yon ide de rekonesans. Si w ta renmen jwenn yon satisfaksyon menm jan avè m, pa ezite kreye yon kont. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. Sa ki pi enteresan an, pandan ou enskri, li tou prete w 50 dola. 50 dola sa a rele kado sètifika. M ap kite lyen kado sètifika sa a nan deskripsyon videyo a pou ou. Aprè w ap envesti yon ti bagay pou w kapab fè retrè. Ou kapab fè 10, 15, 20 dola pa jou. San pèdi tan mwen pral montre w kòman ou ka kreye yon kont nan iMarketing pou w kapab fè kòb menm pandan w ap dòmi. Lè w rantre sou lyen an, men kòman l ap prezante. Nou wè kòman li prezante? Premye a yo mande w, yo di w name. Li make your first name. W ap ekri non de famiy ou an ladan l. Dezyèm nan make surname, malgre yo toujou ekri your first name, w ap mete prenon w ladan l. Twazyèm nan, email, w ap ekri yon email ki an fonksyon. Katriyèm nan, password. Yo mande w pou w ekri yon modpas la, men yon modpas ke ou pap bliye. Confirm password. W ap konfime modpas ou a. Lè w fini kounye a, ou pral klike, ou pral kwoche bò kote ti, nan ti kare sa a ki make I'm not robot. Lè w fini, ou pral klike sou register. Ok? Ok. Lè l parèt konsa, si se sou telefòn ou ye, ou prale nan 3 ti ba anwo sa a. W ap klike sou AI Marketing. Ok, lè w rive la kisa w ap fè? Ou prale nan 3 ti pwen sa a, ou pral eseye tradui paj la. W ap klike la a. W ap mete li nan lang ou deside a. M ap mete l an fransè mwen menm. Lè w rive la, eseye, lè w rive la, kòm se pou premye fwa w ap, ou sou li, li videyo a. Shopping online? Get back a part of your money and earn on purchases made by people you've referred with AI.marketing. Online marketplaces pay us for customer leads, and we share our revenue with you. Aprè sa, lè w fin li videyo a, w ap klike sou s'idantifye. W ap klike la a. W ap klike sou non w. W ap rantre modpas ou a. Aprè w ap kwoche kote sa ki make I am not robot. W ap klike sou Login. W ap klike nan 3 ti ba sa a. Ok, ou wè balance des annonces 0 dola. Votre cashback 0 dola. En cours 0 dola. Lè m fin aktive cashback la, mwen pral montre w sa ki pral pase. Ok, mwen pral montre w kòman ou kapab aktive cashback ou a. Pou aktive cashback ou a, w ap desann la a, w ap klike sou compléter. Lè w rive la a, w ap klike la a. W ap klike sou chèk kado. Ou wè 50 dola gentan parèt la a. Ou menm, lè w rive la, ou pral nan deskripsyon videyo m nan, ou pral wè lyen chèk kado m nan. Ou pral kopye l. Si toutfwa li pa ba w posiblite pou kopye l, w ap ekri l nòmalman jan l ye a, epi ou vin kole l la a. Mwen menm mwen genyen l kopye, m ap nik kole l la a. M ap klike sou kole. Ok. Aprè, kisa k pase? M ap klike sou peye. M ap fè bak. Ok. Ou wè la, nan balance des annonces lan, kote ki make 0 dola, w ap vin wè li parèt 50 dola. Votre cashback ap toujou 0, en cours ap toujou 0. Aprè 2 oubyen 3 jou, li pral pran 50 dola sa. Depi w parèt la, ou pa wè 50 dola, sa vle di wobo a pran 50 dola, l al fè maketin pou ou. Ebyen, lè l ap vini, l ap retounen avèk revni sa yo, l ap vin pote yo pou ou, w ap wè yo en cours. Lè yo fin en cours, ou pral wè yo sou cashback ou. Toutfwa yo en cours, yo poko pou ou. Se lè yo sou cashback ou, yo pou ou. Ok, m espere ke ou konprann. Kounye a, kesyon w ap poze tèt ou, ou ap di, ebyen lè 50 dola sa a fini, kòman m ap kapab reenvesti? Ebyen, pou reenvesti, men kisa w ap fè. W ap desann la a, w ap klike sou compléter. La a, kote ou wè ki make 100 an, w ap mete kantite kòb w ap mete a. Pa egzanp, m ap mete 50 dola. M ap klike la a. La a, m ap chwazi an kisa m ap peye l. Èske se an Bitcoin? Èske se an Ethereum? Èske se an Visa? Ok, mwen menm, m ap chwazi Bitcoin. Ok. Li di w peye. W ap klike sou peye. Ebyen, lè w fin peye, l ap tou ba w kantite Bitcoin w ap peye a. Apre sa, l ap ba w yon link. Link sa a, se sou li w ap voye kantite Bitcoin w ap voye a. W ap kopye link lan, ou pral depoze l nan adrès Bitcoin nan platfòm kote ou genyen Bitcoin ou an. Ok? Ou pral pran link lan, ou pral depoze l nan adrès Bitcoin ou an, epi ou pral voye kantite Bitcoin ou gen pou voye pou li a. Pa bliye, lè w ap ekri kantite Bitcoin nan, pa pran l avèk erè. Lè w ap kopye adrès la, pa pran l avèk erè. Toujou sonje pou gade 2 premyè lèt yo avèk 2 dènyè lèt yo avan ou voye Bitcoin nan sou li. Si ou fè erè, w ap pèdi kòb la. Ok? Ebyen se tout sa mwen te pote pou ou nan videyo jodi a. Si ou twouve li bon, pa bliye pataje l pou lòt moun kapab wè l. Pa bliye ban nou ti like la tou. Donk, kanta pou jodi a, m ale, n a rewè ankò nan yon lòt videyo parèy.